Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Amy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Amy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Amy Spotlight est là. Amy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonswa tout moun, nou kontan retwouve w pou yon lòt sòti de emisyon paw lan ki se Amy Spotlight. Jodi a nou rantre lakay ou avèk yon lòt nimewo. Pou dewoulman emisyon an, jodi a n ap genyen Tchizi ki se yon chantè, yon rapè, donk li la byen sur sou plato a, nou pral fè ti pale avèk li talè konsa. E pou kouwone le tout, n ap genyen ribrik au choix ki pral pèmèt nou enjoy avèk atis lan sou plato an. E m ap raple w menm ki poko abone ou kapab fè sa, se gratwi. Pa bliye pataje l pou plis moun kapab swiv Amy Spotlight ki se emisyon lajenès, ki se emisyon paw lan. Men jis avan ke nou rantre nan tout detay sa yo, n ap pran yon kout poz, n ap retounen. Sa k gen la, sa k gen la, nou wè kiyès sa, Kenny Demangle, Kenny Way. Depi wè m monte sou YouTube, m ap chèche yon bèl show, m toujou al branche Amy Spotlight. Se yonn nan show ki pi bèl nan moman la, se ladann w ap jwenn tout gwo enfòmasyon. Ladann w ap wè m tou, w ap konn tout sa k ap pase ak Kenny Way, ou menm. Pa rete ap gade lòt bagay yo. Gade Amy Spotlight. That's the spotlight, alright? Sa ki ay. De retour après la pause, merci pour votre fidélité. Remerciement spécial à Ayoli Restaurant ou menm ki bezwen vin enjoy entre famille, entre amis, ou kapab vini nan Ayoli Restaurant. Adrès yo se 39 rue Métellus, Pétion-Ville. Merci à Donald Derilus, designer ki toujou abiye nou. Merci à Eva Makeup ki klere m aswè an. Merci avèk ou menm ki toujou sipòte emisyon an san ke nou pap bliye Willen Swag Promo, Rival Promo, Pub Promo e ou menm ki bezwen fè spot audio ou vidéo pou grandi antrepriz ou, ou kapab kontakte Pub Promo nan 40 96 35 66 ou 36 17 18 18. Mèsi, ann ret konekte. Mèsi avèk Dave Protocol, Kema Agency, e avèk ou menm tou ki toujou sipòte emisyon sa. E kounye a n ap rantre touswit nan espas Mon Invité a. Comme je le disais tantôt, mwen gen avèk mwen sou plato a Tchizi ki se yon chantè, yon rapè. Li la byen sûr, nou pral fè ti pale ansanm avèk li. Bonswa Tchizi, kòman w ye? Bonswa Amy, m anfòm, tout bagay anfòm. Donk se yon plezi pou nou gen w sou plato Amy Spotlight. E mwen menm tou se yon rèl plezi m fè pati de show sa. Ya, donk nou pral fè yon bèl emisyon wi la. Wè. Anpil koze pral tonbe. E m prè. Donk pa gen zuzu la non? Bon, se pa pou mwen zuzu an, e pou medam yo. Ok, e anfèt tout atis ki pase sou plato Amy Spotlight yo toujou prezante yo pou piblik Amy Spotlight la. Donk nou ta renmen konnen kiyès ki Tchizi an gwo e an detay. E m se Tchizi, bon non m se Dorvil Chanly. E m se yon rapè singer, menm jan avèk Maître Gims, menm jan avèk Drake, menm jan avèk Kanye, se 2 atis ki fè 2 bagay an menm tan, ki rape an menm tan chante. So, m enpasyan pou m ka pale avèk moun yo plis de Tchizi e m ap tann ou. Exactement. Donk, ankò yon fwa, nou gen avèk nou Tchizi. Donk, nou pral fè yon bèl emisyon. Wè. Donk, ou pa bezwen strese, nou pa pral poze w kesyon. M pa vle w fè m strese tou. Ok, Tchizi, nou konnen ke w ap chante e bon, nou kapab di trè lontan. Donk, sa ki te vin mennen w sou chemen sa? E m panse ke natirèlman, se pa yon bagay ke m fè yon chwa oubyen m di ke m nèk leve yon lè m di m ap chwazi pou m rantre nan mizik tou sa. M panse se yon bagay natirèl ke ofirammezi ke mwen menm m ap grandi epi m wè ke m gen don sa lakay mwen. And sou ban lekòl, pase de plizyè prezantasyon, m rape, men m te plis kòmanse avè rape avan ke m vin rive nan chante. Men de tanzantan m toujou jwenn felisitasyon de moun ki twouve ke m diferan, epi m di yo, why not, m pa kenbe liy lan epi pou m reyalize yon gran bagay avè l, so se konsa. Donk, kòmsi ou pa t chante legliz, ou pa t kòmanse chante lekòl, jan yon pakèt atis toujou. Wè, lekòl lan, wi. Lekòl lan, wi. M panse ke tit atis lan m kòmanse avè l sou ban lekòl. Sou ban lekòl, m panse se la ke m wè enfliyans mwen sou lòt elèv, èske w konn sa m vle di w lan. Epi m di, ok, pa gen pwoblèm, tout nèg wè m antank atis nan lekòl lan, epi m di, pa gen pwoblèm, so, e wout sa k pou mwen. Men m pa t pase nan, m pa t pase nan legliz. Non, se pa le ka, paske mwen menm m te rapè. La majorite dè fwa se chantè yo. Avan, si moun nan te gentan gen yon oryantasyon tankou sur le plan tankou l te yon chantè, m panse ke se lè sa a m te ka plis wè pati legliz la. Men antanke rapè, non se pa le ka, se nan gade video rap, se nan tande rap, epi se sa. Ok, sa vle di ou pa relijye, ou pa chante legliz? Bon, sa pa vle di ke m pa yon kwayan. M pa gen yon relijyon fiks, but m se yon kwayan. Men an menm tan, sa pa vle di ke karyè m oubyen talan m te vin dekouvri l nan yon legliz. Se pa sa ditou. Ok. Men ou, anfèt, ou di ou te konn chante lekòl. E èske kounye a ou fini avèk lekòl lan, ou dimwens, e se sèlman nan mizik ou ye, oubyen ou te aprann yon bagay avan mizik? Wè, m fini avè etid mwen, m fini avè filo, tou sa. Men pou inivèsitè, so, m te oblije pran yon break. E pi m panse ke, wè, m gen pou m retounen ankò, si Dieu le veut. E m aprann administrasyon piblik, epi an menm tan, e teknik de rezo enfòmatik antanke teknisyen. Apre, sikoloji de la negosyasyon. So, m panse avèk le tan, m ap gade m wè si m a gen pou m boukle yo, men m vrèman, vrèman pasyone a la mizik. E se sa ki fè ke nan karyè m tou, m oblije toujou e pran ti rekil, pafwa moun pa tande m, epi se sa. Ok, men èske se pa pa rapò avèk mizik la ki fè ke ou te vin kanpe tout? E m panse ke se sa. Youn nan bagay ke m vin konprann, se ke etid lan li vrèman kout bokou paske sa pèmèt ou gon kapasite pou ekri mizik epi pou ka fè de lojik. E paske sa enpòtan anpil, men pa kont sa konn rive ke e pandan ke w ap grandi avè mizik lan konn gen enfliyans e an menm tan e pa enfliyans negatif, se pasyon ke w gen, se nivo ke w ap travay, epi sa konn lakoz ou pote ti neglijans oubyen w di ok m ap fèmen sesyon sa. Èske w konn sa m vle di w la? But m panse se sa. Donk ou konte retounen? Bon, avec le temps on ne sait jamais, men li toujou bon pou yon moun toujou fokis sou etid ou, ou konprann? Ok. E anfèt, nou konnen ke Reginald Georges, se li menm ki sanse ap pwomote w nan moman la, se li ki manadjè w, se sa? E Reginald Georges pa manadjè m. Li se pwomotè w. E Reginald Georges, m pa menm wè l. Li pa manadjè m, men m pa wè l antanke pwomotè m, men se yon zanmi, se yon moun ki chwazi, ki kwè nan talan m epi ki di, yo Tchizi, m panse ke w merite sa. Epi l di konsa ke, yo, m ap chwazi m fè tèl travay. Ok, men kijan w te vin fè rankontre ansanm avèk Reginald Georges? Reginald Georges, se yon moun ke m konnen yon bon ti tan. Men se Doktè Tchon, e m ap tou pwofite e salye Doktè Tchon ki se pwodusè ofisyèl mwen. Epi Tchon te gen plis relasyon avèk Reginald Georges, èske w konn sa m vle di w la? Epi e konsa, m souvan kwaze avèk Reginald Georges, nou pale, men Tchon plis fè yon entèmedyè pou mwen. Epi l di, yo, men Tchizi bagay sa, ou konn tande Tchizi, epi misye di, yo, m feel vibe Tchizi tou. Epi mwen menm avèk Reginald, m pa ka vrèman di kilè nou gon bon, kilè nou kòmanse yon konvèsasyon, men m panse ke avèk le tan, mwen menm avèk misye nou pale, epi misye di, yo, Tchizi, m ap chwazi fè this and that. Epi m di, yo, se yon reyèl plezi. M toujou renmen gen kolaboratè, m toujou renmen gen moun, m open pou moun ki anvi sipòte m. Epi misye di yo m ap fè tèl bagay, epi jiskaprezan, se sa. Donk se konsa li ou te vin arive rankontre ansanm avè l, epi jodi a n ap mache ansanm. Bon, wi, wè, se sa. Ok, sa gen kèlke mwa, anfèt kèlke semèn, ou te soti yon mizik ki se Zuzu. E Zuzu sòti yon bon bout tan. Wi, li sòti yon bon bout tan, men kòmsi moun yo m wè kounye a y ap konsome plis. Wè, wè, wè. Donk, Zuzu, bon, m pa zuzu non la. Bon, mwen maske pa, mwen son zuzu. Donk, ban nou plis detay sou preparasyon Zuzu. Zuzu soti yon bon bout tan, m panse ke sa ka gen 9 mwa de sela, si m pa twonpe m, men Zuzu gen 2 zan, m panse ke mizik lan m anrejistre l, sa ka gen 2 zan, 2 zan oubyen 3 zan, m anrejistre Zuzu. Men m soti l sa gen 9 mwa de sela. Epi se pou le moman, epi egzakteman. Wè. M byen vle pote yon presizyon, se pa 2 zan l soti, men m te gentan anrejistre l depi 2 zan de sela, 9 an depi ke l soti. Epi 9 mwa, 9 mwa depi ke l soti. Epi Reginald menm vin tonbe sou li tou, epi se konsa men pou le moman tout moun kòmanse ap dekouvri mizik lan, m wè patou nan televizyon, nan radyo, moun ap konsome mizik lan, sa vrèman fè m plezi, se sa. Donk men se kiyès ki te ekri tèks lan, melodi an, beat lan, tou sa? Ok, pou pati pwodiksyon mizik lan, e Doktè Tchon, misye se yon jeni, Misye se yon jeni, se Yo, m pa konnen, m panse ke gon lè k gen pou rive, tout moun gen pou fokis sou Doktè Trump, yo konn kapasite misye. Misye se yon jeni, misye se yon pwodisè ekstraòdinè, se pa yon moun ou pral gen pou rekòd yon mizik epi k pral rete just chante epi l tèt frèt. Men se yon nèg k ap pèfeksyone w, k ap mete w nan yon nivo pèfeksyon ke petèt menm ou menm ou pa t konsyan de sa. And Doktè Trump se li menm ki pwodui beat lan. Epi misye di, yo Tchizi, m gon ide, m ap fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay. M di, ki ide l ye? Misye di, yo, m ap fè trap lan fon sèl avè konpa a. Men avan nou te deja fè l nan yon trak ke m te vin rantre, ki rele Jumbo nan men. So m oblije fè yon ti istwa pou Zuzu an. Kounye an, men Jumbo nan men an te plis yon ti jan nan refren an, te gen yon ti pati konpa nan bridge lan. Epi nan tranzisyon lè refren an. E misye di, yo, ou konn sa ke nou pral fè, apa de Jumbo nan men an, nou pral fè yon lòt vèsyon de trap konpa, ki ap gen trap an menm tan k ap gen konpa. Epi m di, yo, enben pa gen pwoblèm. Epi konsa m nèk rete, misye voye beat lan mwen. Misye voye beat lan mwen dan la sware, nan demen maten, n al record. Sa vle di m travay mizik la dan la sware. M ekri mizik lan, epi m di, yo, m al kwaze avè Tchon, epi n al anrejistre mizik lan. Men lè m vin avè pwojè an, m te ba l yon estrikti. Sa vle di, m pa vrèman raple m si se bridge an ke m te mete avan oubyen m pa raple m jan ke l te ye. Epi Tchon di, yo, men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l. Epi Tchon tou se yon moun ki konn sans mizikal pa m, ki konn jan ke pou m, ou konprann, pou m desann sou beat yo, m fè sa ke m gen m fè. Epi misye di, yo, nou pral fè this and that. Epi, bo, nou reyalize Zuzu an. Epi sa se pou pwodiksyon mizikal Zuzu an. E m ap tou di sa tou, sa fè Tchon se pwodisè ofisyèl mwen, paske Tchon se premye nèg ki tande m epi ki di, yo, bro, ou just rèd, nou pral travay. Sa vle di se pa yon nèg m te vini pou m t ap di, yo, man, pran m. Èske w konn sa m, non, misye nèk tande m, misye di, yo, Tchizi. Egzakteman, misye di, yo, ou gon yon kapasite anraje, nou pral travay. Sa fè ke se youn nan nèg tou, m gen anpil respè pou li. And sa pou pwodiksyon mizikal lan, epi se sa, mwen ki ekri mizik lan, e tout bagay. Men pou videyo an se? Kounye an pou videyo an se Ramsès, Ramsès ki se Sequoia Studios. And Ramsès, se yon lòt moun m ka di prèske menm jan avèk Reginald. Lè m di e pa de tanperaman ni karaktè, men se yon moun ki renmen sipòte jèn talan. Epi misye te di, yo, Tchizi, m wè pwojè an, m wè se yon bèl pwojè li ye, m anvi pou nou fè yon videyo anraje. Men an menm tan tou, m te deja, men an menm tan tou, m te deja konn kotwaye Ramsès deja, ou konn sa m vle di w an. Epi misye di, yo, men sa ke n ap fè, men sa ke n ap fè. Epi m di, yo, patan. Epi nou reyalize videyo an, men m ka di ke d'une part, e Ramsès, se li menm ki pote prèske tout ide videyo an. Paske te gen plis bagay pou ki te fèt, men an rezon de kowona, an rezon de peyi lòk, nou te oblije pran 3 mwa anvan pou videyo an fini. E m ap di yon remèsiman a Ramsès ki fè yon bèl travay e ki sipòte m tou avèk pwojè an. Epi that's it, nou fè Zuzu. Epi lòt ti bagay m ap presize, Zuzu an, li filme an Ayiti tout sèn yo. Gen moun ki te panse Sendomeng, men non, an Ayiti l fèt. Ok, donk tout bagay yo fèt an Ayiti? Wè, tout bagay yo fèt an Ayiti. Donk, anfen, nou swete w siksè avèk mizik sa. Bon, mèsi anpil. Men ou jwe live ansanm avè l? Non, m poko fè eksperyans live avè Zuzu, men m fè eksperyans live deja avè lòt mizik mwen. Ok, men aprè sa m te wè w vin soti That's My Love. Wi, m te gen That's My Love. Men ke nou pa twò rete sou li, wè, donk wè. Fè yon ti pale nou de mizik sa. That's My Love se yon pwojè ke m te gen, m te sòti deja, e ki, ke m te vin rantre. Epi m te di, kèt m pa ka rete m fè tout tan sa m fin ba moun yo zuzu an pou m pa ba moun yo yon lòt bagay. Epi m di, so m ap fè yon lòt bagay, m ap ba yo That's My Love lan, men paske yon pakèt moun ki te deja tande mizik sa t ap plede mande m li. E gen moun ki te deja gen yon vèsyon ansyèn de That's My Love lan. Epi m di, ok, tchon men sa n ap fè, n ap sòti That's My Love lan kòm yon lòt vèsyon ki yon ti jan plis konpa. Epi se sa, epi m vin sòti That's My Love lan, epi se sa. Se konsa. Donk se pou mennaj ou t ap ekri mizik sa? E mizik sa, mizik sa te, mizik sa te ekri avan ke m kwaze avè mennaj mwen, men modifikasyon an se enspirasyon de li menm paske m te vin mete yon touch e anplis e sou That's My Love la. Men ou toujou avèk moun sa? Wi, wi m toujou avèk moun sa. Sa nan kamera? Li konnen, li konnen ke m ap pase la. Li konnen. Poko janm gon atis di m di salye mennaj yo nan kamera, yo yo pa fè sa. Yo pa janm fè sa non. Non, ou ka di m salye mennaj mwen, m ap salye. Ou ka di ay bebe oubyen ay bebe, ay mennaj. Li konnen tèt li, so m pa gen du mal, m pa gen pwoblèm pou m ta ni nan site non l, men pa rapò aktivite pa l, so m chwazi m pa fè l. Men depi m di JD, on fi pa JD, li p ap konprann. So, e li menm ki JD, l ap konprann se li menm. Ok. Wè. Donk, anfèt, se ki pi gwo eksperyans ou nan mizik? Pi gwo eksperyans mwen nan mizik. M konnen pakou lan li long, donk men w ap gen youn ki make w kanmenm. M panse pi gwo eksperyans mwen nan mizik se on lè m t al jwe Okap. M ap tou di tout moun sa ke mwen m s on Kapwa. Wè. Wè, m s on Kapwa. Tande yo di m Kapwa yo e bon bagay wi. Bon, fò w fè yon esè avè m yon Kapwa wi. L ap bon pou ou. Bon, w ap chèche yon kapwa w fè yon esè. Wè, e eksperyans mwen se eksperyans ki make m se eksperyans Okap lan paske lè m t al jwe, m pral jwe m pa atann a foul ke m gen pou m fè fas avè l la. Paske m plis yon atis ki yon ti jan rezève, sa vle di ou p ap wè Tchizi nan feat tout kote, ou konn sa m vle di w lan. So m pa vrèman gen feedback lari an, m pa vrèman gen feedback beton an tou. Epi lè m t ale, foul ke m te wè devan m nan, sa te vrèman epate m. Epi tout bagay te pase a mèvèy. Men èske sa pa t kòmsi strese w tou? Strese m, m pa ka di, m pa ka di non, m pa ka di wi, paske ou konn wè lè pa egzanp ou fè fas a yon eksperyans premyè fwa. Paske m abitye jwe devan moun deja, men foul lan m pa t atann avè l, e sitou m pa gen kenn feedback de kòman m ap jwenn piblik Okap lan. So, lè m te vin parèt, epi m te jwenn foul la, m di, yo, èske w konn sa m vle di w lan? Epi, m panse se yon bèl eksperyans an fonksyon de foul ki te devan m nan. Epi m te byen trip avè yo, m panse ke m gen sa yo jiskaprezan sou IG m, so moun ap jwenn li tou sa. Yonn nan pi bèl eksperyans mwen. Ok, an palan de IG, donk si toutfwa ke yon moun ta bezwen kontakte w, e pou yon pwojè kèlkonk, donk kijan yo kapab fè? E sou IG, moun ap jwenn mwen sou Tchizi Moga. Tchizi Moga? Wè, Tchizi Moga, TCHEE. ZY epi Moga tou kole, MOGA, men Moga pa non d'atis mwen, Tchizi ki non d'atis mwen. Ok, se sèlman sou Instagram yap jwenn ou, Facebook? E IG, IG, yap jwenn mwen sou Facebook men m son moun plis fokis sou, si yon moun bezwen pale yon bagay oubyen sa w mail mwen tchizi, tchizimoga@gmail.com e se sa, men w pap vrèman jwenn mwen sou. Ok, men se sou ki pwojè wap travay la kounya? E pou le moman, e m gen yon slogan ki rele Top Secret. E. Bon, ou pral ban m 5 sekrè sou la. Bon, e sa fè ke l rele Top Secret. Men tout, m pa, slogan se Top Secret, men pa kont, m pa yon moun ki twò twò gen sekrè pase sa. Si yon moun fanatik mwen ou si yon moun k ap konsome mizik mwen, w ap jwenn yon pakèt bagay sou mwen atravè mizik mwen. So, sa fè ke m tou di w Top Secret an nan moman an la, m pa vle pou m al di yon moun ke li ka jwenn yon EP, li ka jwenn yon mixtape, li ka jwenn yon album, an vi de jan peyi an ye an, enstabilite peyi an. m pa vle m al pwomèt yon bagay ke mwen menm m pa. Ou poko pare pou sa. Egzakteman. So, m panse ke gon pakèt bagay k ap vini, m gen lòt pwojè k ap vini, gen lòt videyo, men m pa pwomèt moun yo ki dat, se top sekrè, m ap travay, epi, wè. Men top sekrè se yon mizik, se kisa l ye menm? Se yon. Top, m gen 3 bagay ki se karakteristik Tchizi. Ok. E premye an se Moga. Moga kisa ke l ye, se yon ideyoloji, se ki vle di panse, aji gran. M te chwazi fè sa, se paske m remake gen yon pakèt jèn menm jan avè m ki gen talan men ki manke kwè nan tèt yo. E an menm tan tou, gen yon pakèt moun ki pa gen, ki pa ka idantifye tèt yo avèk yon atis. So m vin chwazi m kreye Moga ki vle di aji e panse gran. E alamint k w ap mache avè Tchizi, ou se Moga. Ou konprann sa vle di Moga ki se logo l son on pan, èske w konprann sa m vle di w? M gen yon pakèt pwojè pou sa. Epi dezyèm bagay lan, se. Donk sa e sekrè yo ap ban nou la wi. Non, sa yo pa sekrè. Sa yo pa sekrè paske yo vizib. M fè tout moun, m fè yon mizik espesyalman pou Moga. So, m chwazi kreye Moga, se an fonksyon de sa. Se an fonksyon de pou m ka reyini, rasanble tout moun k ap mache avè m. E an menm tan tou, yon moun ki gen yon mantalite, tankou menm jan avè Moga, se yon moun ki gen yon rèv, ki gen vizyon, ki panse gran e ki aji gran an menm tan. Epi gen Game 7, se top, se Moga Game 7 top sekrè. Game 7 se le jeu de la perfection. Se pèfeksyon an mouvman. So, mwen menm tout sa ke m ap fè mwen mete pèfeksyon ladan l. E sa fè Tchon mache avè m, e sa fè ke m ap salye Moga Papi tou, ki se fotograf, ofisyèl fotograf mwen, e misye ki fè prèske tout foto m, e misye ki responsab pati videyo m tou. E sa fè gen yon dènye videyo ke m soti, ki rele Yèyè, gen konbyen kòb, se misye ki fè videyo sa. Videyo sa yo. So, Moga Papi, se Moga Papi, se Doktè Tchon, Doktè Tchon nan pati odyo, Moga Papi nan pati vizyèl, ki vin bay yon pèfeksyon de Tchizi. E san Tchon, m pa t ap Tchizi. E san Moga Papi tou, m pa t ap fè moun yo konprann sa ki Moga a. M pa t ap ka fè moun yo konprann sa ki Game 7 lan, ki se pèfeksyon, paske se li menm ki fè m pwojte imaj yo, ki travay imaj yo. So, Game 7 lan, toutotan ke l pa pèfèk, m p ap soti l. M konn ap fè 4 mwa m ap travay sou yon grenn mizik sèlman. E de tanzantan m retounen. Depi l pa gen, egzakteman, m p ap sòti l. Fò l gen pèfeksyon ladan l pou m sòti pwojè a. Epi gen Top Sekrè. Top Sekrè, m sonje epòk te gen Carimi. Lè Carimi te di tout sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. So, Top Sekrè a se menm jan. Se pou tout moun ki ap fonksyone avè m ki nan staff mwen, an nou di ki avè m. Top Sekrè se antre nou. Talè w sot pale m de pa gon atis ki pase ki salye mennaj yo. Ebyen tout sa se Top Sekrè. Pa gen. Non pa vre, pa vre. Paske ban m di w, pa gen yon moun ki kotwaye m, pa gen yon moun ki nan sen m, ki pa konnen moun ke m avè l, ki pa konnen. Men pa kont, sou rezo sosyo, se top sekrè. Petèt le moman nè pa ankò arive, èske w konn sa m vle di w la? So se sa, se top sekrè. Donk se 3 kòmsi fil dide sa yo mache ansanm avèk yo. Egzakteman. Moga, Game 7, top sekrè. Ok. Donk antanke jèn, anfèt ou nan mizik, kijan w wè evolisyon endistri mizikal la an Ayiti? Èske w panse nou fè bak? Èske w panse nou ap avanse? Èske w panse n ap make pa sou plas? M p ap di ke n ap fè bak. M p ap di ke n ap fè bak paske sa, m panse ke, non, nou p ap fè bak paske gon pakèt nouvo talan, gen yon pakèt konsèp ki nouvo. Èske w konn sa m vle di w lan? Non, nou p ap fè bak paske mizik te vrèman pwisan lontan paske te gon pakèt kapasite anraje paske gon pakèt bagay ki vin gen nan tan modèn ke yo pa t gen. Yo te mete tout kapasite yo pou yo fè l. But, sa pa, nou pa ka di ke li ap fè bak paske kounye a vin gen inovasyon. Ke kote nou vin jwenn trap, ki se trap lan, ki se yon estetik de rap. Èske w konn sa m vle di w lan? Tout sa se inovasyon. Menm lè pa egzanp li soti de Dirty South, m panse ke rap lan se mouvman kiltirèl hip hop lan. Men w vin jwenn trap ki sa vin yon evolisyon. So m p ap janm ka di ke Menm lè e pa sèlman trap, m pran yon egzanp ki gen nan mizik ayisyèn nan, men m pa ka di l ap fè bak. De menm tan tou pou, de menm ke pou konpa, konpa te gen yon jan l te konn ye avan, men kounye a w vin jwenn lòt gwoup k ap fè de gran bagay, so m p ap janm di ke l ap fè bak. Men m panse ke m ka di ke l ap avanse, men gen yon inyorans, gen yon mank de konesans dans la musique haïtienne. La majorite dè fwa, moun k ap dirije oubyen moun ki sanse lidè lan pafwa pa gen yon, manke gen yon kapasite, manke gen yon konesans pou endistri an. Yeah, e ou jwenn sa tou kòmsi menm nan, bon an nou di nan chantè yo tou, gen pa gen kalite, gen pa gen talan, yo jis ap e kòmsi y ap fè hit, pandansetan yon moun ki gen talan menm rete l poko kapab eklate. Men an menm tan tou, m pa jije sa. Men kisa w panse de. M jije sa mal paske partout dans le monde gen sa. Èske w konn sa m vle di w lan? M panse ke atis lan, mizik lan swa l pa mache sèlman avèk moun nan konn chante, moun nan konn rape. E sa fè ke mega star yo pafwa yo konn plis mache avèk yon ideyoloji. Èske w konn sa m vle di w lan? Sa pa vle di ke moun ki pi gran, ki fran chantè a 100 pou 100, ki pi gran chantè a, li k pral fè pi gran siksè. Sa pa vle di moun ki pi konn rap lan, li ka fè pi gran siksè. Menm anndan, tankou nan sèk oubyen nan staff management yon atis, ou jwenn disiplin, ou jwenn prensip, ou jwenn karaktè, ou jwenn tanperaman. So, sa ka rive ke yon moun pa gen talan l sipoze gen an, men l gon tanperaman, l gon prensip, li gon karaktè ki fè ke l fè pi gran siksè ke moun ki gen plis talan an. Konsa tou, yon moun ka pa gen talan ditou, men li se yon brain, sa vle di lè w wè l ou wè se yon brain, lè w wè se yon mak, lè w wè l ou wè tankou yo, ou wè se yon atis. Pa kont, ou ka pa menm konn moun nan. M panse ke li ka vann imaj lan, menm jan tankou gen lòt atis ki pa konn ekri, ki petèt konn chante sèlman, ki ka pa konn chante, epi yo vann li antanke yon brand, epi l fè siksè ke yon moun ki gen 100 pou 100 talan. M panse ke m pa gen pwoblèm a sa, m panse ke tout moun fè rechèch epi vann tèt ou kòm sa dwa, epi mete konesans mizikal lan, epi mete prensip, se sa. Ok, donk se konsèy w ap pataje avèk moun ki. Bon, wi, se konsèy sa. M pa vle pou moun fistre, paske tout moun gen plas yo nan domèn nan. Sa ka rive ke yon moun pa gen talan, li echwe, sa ka rive ke yon moun gen talan tou, li echwe. Men m toujou di yon moun, swiv moun ou wè ki nan liy pa w lan, ou panse ke moun sa a ou enfliyanse pa li menm, ou jwenn yon pakèt bagay pozitif. E gen de gran atis, m pa bezwen fè pèsonalite, ki gen anpil prensip, ki fè siksè, so w ka fè rechèch pou w ka wè moun w ap swiv lan, se sa. Ok, ou se yon rapè, èske se kòmsi ou plis santi w nan kòmsi lè w ap rape, ou di mwens ou pa fè konpa, ou pa chante R&B, donk nan ki stil kòmsi de mizik sa yo kòmsi ou santi w plis alèz? E m p ap fin di plis alèz, men m ka di kote ki plis tankou m te ka di w, ki gon enèji, ki gon enèji ki travèse w. Ann pran pa egzanp pou mwen menm, kòm ou poze m kesyon an, m ka di sa fè ke m di rapè singer, menm lè pa egzanp on moun ki kòmanse avèk rap, ou vin chante, e se menm jan tankou on moun ki kite peyi l ki al on lòt kote, so rasin ou tankou w ap toujou santi enèji sa, èske w konn sa m vle di w la? So pou mwen menm, m ka di ke se rap lan, paske la m santi ke tout sa ke m anvi dekri yo, sitou nan pati chante an, ou on ti jan limite pafwa. W ap wè ke nan rap lan ou jwenn bokou plis pwezi ke chante an. E paske tankou nan chante ou pa jwenn pwezi tou, men rap lan bokou gen plis vè, gen plis tèks, ou ka wè on mizik rap gen 3 kouplè. Èske w konn sa m vle di w lan, on pakèt bagay, men pa kont on mizik ki chante, so ou ka petèt gen on refren, de twa ti bagay, epi it fèt. So mwen menm, m ka di pèsonèlman, m kòmanse avèk rap, men m fè tout stil yo. Si m ka di de twa stil ke m pa mete, m ka di vodou pa ladan l. M poko fè vodou, m pa fè l. Non, sa fè ke m di pa la paske m pako fè l. E m pa gen stil, paske ban m di w, an jeneral, mizik ou pa, lè yon moun ki vrèman ap koute mizik, ou pa ka di ke gen yon, ou ka petèt gen yon, kòman m te ka di sa, ka gen yon fonksyònman nan yon ritm ke w pa renmen oubyen nan yon tandans ke w pa renmen. Men pa kont, m pa ka di ke m pa tande rit vodou an. Èske w konn sa m vle di w lan? M pa ka di ke petèt ke si m al fè l, li ka pa bon pou karyè m paske m gentan gen yon idantite. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men m tande tout stil de mizik. Men ou pa gen okenn pwoblèm avè l? Non, m pa ka gen pwoblèm avè l. Èske w konprann sa m vle di w lan? M pa gen pwoblèm avè vodou an, m pa gen pwoblèm avèk mizik evanjelik, paske nan tout ou jwenn yon enspirasyon. Petèt ke, an nou pran pa egzanp tankou vodou. Vodou an tankou lè l frape ou jwenn tanbou, ou jwenn yon pakèt bagay ladan l ke menm pwodusè m nan pafwa li ka pize de konesans ladan l, li ka di ke Tchizi yo, m ap fè yon kase avè tanbou an tèl fason. Oubyen koral lan n ap fè l tèl fason, sa ka rive ke se pa mwen ki fè l. Menm jan pou pati evanjelik lan tou, ou jwenn pati gospel, kote ke gen mizik rap w ap fè, ou ka mete yon gospel ladan l, tankou di yo, tout sa yo, m panse ke fò w konekte avè tout. Men pa kont, ou ka pa yon vodouyizan, pa kont, ou ka pa yon krisyanis, ou ka, èske w konprann sa m vle di w la? Men non m pa gen pwoblèm avè tout stil, sa fè ke m di w ke mwen menm m fè dancehall avè yon stil de mizik, avèk A0, e dancehall lan ki yon ti jan gen yon melanj ladan l. Epi rap, epi konpa, ou konn sa m vle di w lan, avè That's My Love lan. Epi, m panse ke youn nan idantite ke m ap ba tèt mwen nan tandans mizikal yo, ki se trap konpa. Trap konpa, m panse se li menm ki zuzu an. Ou wè, sa vle di, moun yo pral jwenn yon pakèt pwojè, sa se youn nan sekrè ke m devwale la. Moun yo pral jwenn yon pakèt pwojè, wè, youn nan sekrè yo. Yon pakèt pwojè ki ap trap konpa e an menm tan tou te gen trap konpa deja. M ap salye e Badi Kamal avè Tiancito ki te chwazi fè trap konpa. Men mwen menm tou m fè trap konpa tou avè Zuzu an, m panse ke sa m ka plis di ke se yon idantite pou mwen paske gon pakèt pwojè ke m ap gen k trap konpa, gon pakèt pwojè m ap gen k rap. Yon pakèt pwojè m ap gen konpa. Ok, donk sa vle di se sou 3 stil sa yo ou santi ap travay la nan moman an? Plis, plis, plis pou le moman. Ok, anfèt ou, non anfèt nou ap byen pale wi la, n ap byen lage, m Bon, aprann n ap anpil bagay de ou, m kontinye, n espere ap ke piblik kontinye. la li aprann tou. Wè, wè. Ok, anfèt, se sou konbyen, kòmsi sou konbyen mizik ou lage la? Mwen m t ap gade m wè m pa ka kontwole wi. Se sa k fè m oblije mande w. Wi, m panse ke petèt 7 oubyen 8. 7 oubyen 8, yon bagay konsa. Mwen 7 bon m wi. Hein? 7 bon. Bon, mèsi. 7 oubyen 8. E m gen youn ki se ex lan ki gen 2 vèsyon, ki gen yon radio edit, epi ki gen yon vèsyon akoustik. Wè, epi gon vèsyon rap tou, e ki nan men Tchon, ke nou poko sòti l. Nou te sòti l deja, li te vin rantre tou, ou konprann, men m poko resòti l. Epi m panse ke wi, 7 a 8, 2 vèsyon, wè, 2 ex, epi yon bagay konsa, 7 a 8, dènye pwojè m se Yèyè. Ok, dènye pwojè w lan se kòman? Yèyè, ki se yon rap, wè. Ok, yon rap li pa. Wè, sa e rap. Li pa melanje. Non, li pa melanje. Li pa melanje. Men istwa lan tradui kisa? Kisa? Istwa lan se kisa? Nan Yèyè an? Yèyè an, li plis pale de, li plis fokis sou pèfeksyon. Kote ke m di, e, si w chita mitan rezon a prèv, kouman w pral fè kwè mèt kapòt bèt nan men elèv, tèlman pase tan nan pèfeksyone kèk zèv, sa lakoz menm moun ki pa konprann anvi fè zèv. W ap byen lage wi la. Wè, sa m vle fè konprann nan sa, se ke m tèlman fokis nan pèfeksyon an e pou kèk zèv, sa lakoz lè w tande l, ou renmen l, ou wè l, ou renmen l, men ou pa konprann, ou anvi fè zèv. So, petèt, èske w konn sa m vle di w la? E ou ka anvi fè yon jès ekonomikman, èske w konn sa m vle di w la? Men pa kont, se la pèfeksyon, èske w konn sa m vle di w la? Se la pèfeksyon, se pa pou sa vrèman ke m fè l. Men pou m ka pwojte game set lan, se tout ideyoloji sa k baze dèyè game set lan. Ok, anfèt, ki konsèy ou kapab kòmsi bay lòt jèn ki ta renmen rantre nan mizik? Nan mizik? Wi. Premye konsèy ke m ka ba yon jèn, se Premye bagay lan se konn tèt ou. Lè m di konn tèt ou an, se kisa ke w vle. E pa swiv tankou le fè ke ou wè nan moman an la, petèt afwo ap mennen, ou chwazi fè afwo. Ou tann ou wè rabòday ap mennen, ou chwazi fè rabòday. Ou wè rap ap mennen, ou fè rap. Ou wè konpa ap mennen, ou fè konpa. Non, se pa sa. Se ke se konn kisa ke w vle. Konn kisa ki nouri w, kisa ke lè w tande ou di kèt mwen se sa ki touche m plis. M chwazi fè l. Ki pa yon pwoblèm pou fè plizyè, men an menm tan tou fò w gen yon idantite. Èske w konn sa m vle di w la? So se premye konsèy mwen. Dezyèm konsèy lan se konesans lan, chèche konn plis de mizik avan ke w rantre. Menm jan ke gen de moun ki konn rantre nan yon kontra avèk yon labèl oubyen yon pwodiksyon, epi petèt mank de konesans ou fè ke w pa wè pyèj ki gen ladan l. Menm lè pa ta gen pyèj, men pafwa sa ka rive ke w panse ke moun pa avè w. Èske w konn sa m vle di w la? M panse ke se yonn nan pwoblèm ke jèn atis de nos jours gen. E le fè ke nou manke gen konesans mizikal, nou pa vrèman enbi de deal ke n ap fè yo. Epi lòt konsèy tou, m panse e 4 konsèy, twazyèm konsèy lan se edikasyon li bokou enpòtan, li enpòtan anpil. And fòme tèt nou, ou konprann, e pati entèlèk lan li enpòtan anpil paske ou ka toujou al lekòl vrèman, men pa kont ou pa yon entèlèk. Entèlèk lan mande plis, èske w konn sa m vle di w lan? E pati entèlèk lan mande anpil, ou sipoze bat omwen, ou konprann sa m vle di w lan, pou w vize bò sa, antanke yon filozòf tou, paske sa ap ba w plis nivo nan mizik. And m panse katriyèm nan se yon kesyon de prensip. E gen prensip, vann tèt ou kòm sa dwa. Ou konn sa m vle di w lan, pa swiv yon enfliyans negatif pou di ke petèt, yon parantèz, kreye bòz lan se sa k pral fè w gen yon notoryete. Petèt, kreye bòz lan ka fè tout moun wè w, yo pale de ou, men ou pa gen yon sètèn valè. So, m panse ke sa se dènye an, se prensip, epi fokis sou rèv ou, so se sa. Ok guys, donk m espere ke nou aprann anpil de Tchizi ki se yon chanteur, yon rappeur. Donk kounya n ap rantre touswit nan ribrik Au choix. Yo yo sa ka fèt sa ka fèt nou konn kiyès sa deja se Ray Raymond gade la wap gade Emmy Spotlight asire w ke w abòne pou w ka toujou konnen lè gen bèl show tankou sa w sot gade la ok. Merci dèske w toujou branche Emmy Spotlight, m ap raple w nou gen avèk nou sou plato a Tchizi ki se yon chanteur, yon rappeur donk kounya nou pral rantre touswit nan ribrik au choix kote ke nou pral poze l 2 kesyon e li menm l ap gen pou li fè chwa de youn ladan yo. Ou pare? Wè m pare. Ou pa strese? Bon, poukwa? Nòmal. Ok Tchizi, si lavi ta enpoze w e ke ou nan relasyon seksyèl avèk yon moun ki pa mennaj ou, èske ou prefere se manman w ki pou kenbe w oubyen mennaj ou? Manman m oubyen mennaj mwen? M ta prefere manman m. Men poukisa se manman w? E paske e mennaj lan dès le départ chòk lan pral kraze moral li. Men l ap kraze moral manman w tou. Non, m pral di sa fè manman paske manman wè m tout jan deja. Sa m vle di w la. Petèt ke manman m ka plis gon konvèsasyon avè l kote ke manman m sa pa fè l plezi men l ap padone m bokou pli rapid. Men si se avèk yon fi ke ki enpòtan pou mwen nan vi m, So pa erè sa ta rive, so m panse ke lap gen du mal pou l konprann tou sa, m panse ke li pap bon. Donk ou tap prefere se manman w ki pou. Bon, wè, kanmenm, paske manman w petèt ap fache avè w, men omwen lap konseye w, lap di w pa fè sa ankò, men fi an petèt li ka ale. Ok, dezyèm kesyon, si lavi ta enpoze w ankò yon fwa, e ke pou kontinye viv, doktè di fòk ou pèdi youn nan sa ke nou pral site la. Premye bagay lan se kòd vokal ou, dezyèm nan se pou pa janm bwè dlo ankò. Pa janm bwè dlo ankò. Bon, repons mwen pral bay la yon ti jan biza, men m prefere ke w pa janm bande. Pou yon atis. M pral di w sa fè sa. Non, men li kòmsi d'une manière générale, se pa sèlman pou yon atis. Non, m pral di w. An, pa sèlman pou yon atis. Non. Bon, d'une manière générale, kòd vokal la. Paske sa fè ke m di w sa, paske pou atis lan, pafwa, ou konn panse ke si l pèdi bann nan, so se lè sa l tou mouri, men Atis lan pafwa sil pèdi kòd vokal lan li ka tou mouri. Èske w konn sa m vle di w paske sa se yon pasyon ki mande yon pakèt emosyon. Èske w konn sa m vle di w la? Men pa kont pou tout moun depi w pa gen bann ou sanse pa gason. Èske w konn sa m vle di w la? So an jeneral. Men mizik lan antank atis se mizik e kòm se mizik lan sa t ap fè avè l? E bon n ap fè yon ti bagay trè senp. Ou konnen de nos jours gon pakèt moun ki pa gen bann. Ou konnen ke... M pa konnen. Ou konnen, ou konnen. Ou konnen ke, ou konnen ke, aktyèlman la, gon pakèt moun ki rantre nan seri de laj ki pa gen bann ankò. Bon, wi. So, gen Viagra, gen yon pakèt bagay. So, moun sa yo konn fè pafwa dèzane y ap fonksyone konsa. Men pa kont, pou yon moun ki yon atis, ki pèdi kòd vokal, yo, tankou li terib, petèt yon atis tankou m te ka di w ki just pa osi fokis, ki just rantre nan mizik ka wè l kòm si de rien n'était. Men gen de atis ki prive de mizik li, li pa ka fè l ankò, li sanse tou mouri, li ka gen tout pwoblèm, li ka vin gen pwoblèm mantal, li ka. Ok. Donk nan ka sa a, ou t ap chwazi? Mwen menm? Ou t ap chwazi pèdi vwa? Pèsonèlman, mwen menm? Wi. Sa m t ap chwazi? Kesyon sa difisil pou mwen. E bon, mwen menm m t ap chwazi, m t ap chwazi, m t ap chwazi, prefere m t ap pèdi bann nan. Ou t ap pèdi bann nan, ou kite kòd vokal. Wè, paske sa te ka rive ke m pa pèdi l a laj sa. Menaj lan. Non, m ka pa pèdi l a laj sa. N ap pale kounye a. Kounye a? Wi, sitiyasyon aktyèl. Paske si w pèdi bann nan, menaj lan, e menaj lan. Kòm m pa nan ka, m t ap prefere pèdi bann nan. Paske mizik lan, li gon sètèn valè ke fi an li menm li wè w. Lè pa egzanp li di kèt m kwè nan rèv ou an, se yon rèl plezi pou menaj ou k ap gade kou a k ap fè eksplwa. M panse ke sèks lan, li vle di yon pakèt bagay, men pa kont yon moun ki renmen w anpil, li p ap vrèman twò fokis a nivo sou sèks lan. M panse ke lè l wè w ap fè siksè, L ap tèlman kontan, èske w konn sa m vle di w, m panse ke sa se yon lòt pè de manch. Mwen renmen konsa m pral. Donk ou t ap prefere kenbe kòd vokal lan ou pèdi bann nan? Ou di sa 3 a 4 fwa. Non e pou m ka wè si w sur wi, èske w sur? Wè, m sur paske, yeah, m sur paske ou mèt kwè nan sa ke m di w lan. Gen valè avan tou. Ok, dènyè kesyon, ki atis nan HMI la w ta renmen fè yon mizik ansanm avè l? M ta renmen fè yon mizik avè l? Ki atis m ka. Pou le moman w ap pale avè m la, m pa ka vrèman pran youn, men m panse ke gon pakèt atis ke m apresye nan HMI lan. Wè, ann pran pa egzanp, e m renmen travay Roody Roodboy ap fè an, e paske gen youn bagay tou, m plis renmen tankou pakou nèg yo. Tankou Roody Roodboy tankou enspire yon pakèt efò. Èske w konn sa m vle di w lan? E Wendyy tou pou sa k rive an fonksyon de tanperaman l, karaktè l, jan ke l kanpe, yon moun ka, ou ka swiv sou sa anpil antanke jèn atis. Gen Medjy tou, Enposib ki pote yon lòt flavor nan konpa a ke w ka di ke yo enspire. Epi gen Gracia Delva tou, gen Shabba, èske w konn sa m vle di w antanke yon tanbourinè ki vin rive nan nivo sa. M panse ke m plis apresye kapasite nèg yo e jan ke yo menm yo fè fas a dè zeprèv, ke mwen menm m ta di ke m anvi feat avèk yon atis oubyen m ta gon atis ke yo m tèlman anvi feat avè l, m panse pou le moman sa poko vin nan tèt mwen. Ankò yn fwa, nou, anfèt nou remèsye w dèske w te vini sou plato Emy Spotlight. E deja guys, n ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt emisyon.